Yon nèg ki chwazi bat jiskaske li touye pwòp madanm li pou 1000 fran CFA, ki ekivo a yon dola 59. Koze sou koze. Mwen pa konnen si se mond lan k ap fini oubyen se plizyè vye espri ki chwazi posede moun sa yo ki pouse yo nan fè nenpòt vye aksyon. Rete la zanmi m, mwen pral eksplike nou. Avan mwen rive pi lwen nan videyo a, fòk mwen salye nou. Bonjou, bonswa tout fidèl konpanyon mwen yo, mwen swete nou anfòm. Pou m kòmanse zanmi m, ba videyo sa yon like, epi pa gade l pou kò w. Kouri mete l sou stati WhatsApp ou, Facebook epi Instagram, paske gen dwa gen yon zanmi w oubyen yon fanmi w ki ta byen renmen gade l tou. Ebyen, nou pral kòmanse, enstale w konfòtableman pou kapab dekouvri poukisa nèg sa chwazi touye madanm ni an pou yon dola 59 la. Pou yon afè de nourriture du soir ki se lè moun nan pral prepare soupe a, yon père de famille chwazi bat madanm li jiskaske li arive touye l. Istwa trajik sa pase a Goyitafla, ki twouve l nan depateman Zenoula nan peyi Kot Divwa. Pandan ke lemond antye ap lite pou pwoteksyon dwa imen, an patikilye dwa fanm yo, ebyen gen yon lòt ki viktim e ki menm arive pèdi lavi l akoz de vyolans konjigal. Se avèk yon gran etonman ki san parèy ke istwa sa te arive eklate. Nou kapab kwè nan tout jan de atwòsite, men pou jan bagay sa pase a, sa arive depase antant ki te kapab genyen ant nou menm èt imen. Nan vilaj Zraluo ki sitiye nan Goyitafla, nan sant-wès peyi Kot Divwa, se la ke yon père de famille te bat madanm li jiskaske li arive touye l. Selon jan fè yo te pase a, Ire Jeannette te arive mouri sibitman nan yon afwontman ke l te genyen avèk mari l. E dam Ire Jeannette pa t arive sipòte kout pwen vyolan ke mari l te ba li a. E se konsa li te arive tonbe atè epi li te rann dènye souf li. Ebyen, sa se temwanyaj ke timoun yo te bay lapolis, paske yo te temwen de sèn lan. E yo menm arive di ke se nan pwoteje yo manman yo te mouri. Daprè sa timoun yo di lapolis, men kòman sèn lan te dewoule. Jou sa, papa yo ki se yon peyizan pa t kite lajan avan li te ale nan travay. E nan lang pa yo a, yo rele li lapopot, vle di lajan. E lè li te sòti nan travay la, timoun yo te ale rankontre li depi nan wout, poutèt pou yo te kapab mande l lajan pou yo te kapab ale prepare manje a. Papa timoun yo ki pa t vrèman nan bon sans li, pou m byen di, li pa t vrèman dimè a tande timoun yo. Li te kòmanse tire youn nan timoun yo plizyè vye kou vyolan. Pou m byen di w, kou sa yo te vrèman, vrèman vyolan. Se timoun sa ki te pòtpawòl lòt yo. Manman timoun yo ki te wè aksyon an, sa te rann li vrèman, vrèman fache. E li te arive opoze li antre yo, pandan ke l ap joure mari a. Ebyen, pito fi a pa t janm fè sa, paske nèg la kite timoun nan epi li plonje sou fi a. Sa w tande a, akò mare, goumen mare. E se la ke Ire Jeannette pral pran yon kout pwen, e se li ki koz lanmò l. Epi, apre l fin pran kou sa, li te arive bay san ni nan bouch avèk nan nen l. E selon sa timoun yo di, lè yo wè sa, yo te tou rele vwazinaj. Men elas, manman yo te gentan rann dènye souf li. E mari a te tèlman pè apre sa, li te gentan retire kò l, e apre 3 jou, genlè se konsyans li ki te arive repwoche l, epi li te rann tèt li bay lapolis pou l te kapab reponn de zak li fè a. Jan mwen di nou an, mwen la pou fòme n e enfòme n. Sa vle di, mwen te dwe fè nou pa de koze sa. Ebyen zanmi m yo, m ap tann avi pa nou nan espas kòmantè a. E se la ke mwen te chwazi mete yon fen nan videyo a. Ebyen, n ap rewè ankò sou menm chanèl sa ki se Recherche Info pou yon lòt videyo. M ap di nou babay, a la pwochèn!